E pa bliye non, menm si nou te renmen Jovenel Moïse, nou pa t renmen l, men pou sa k pase a, nou tout kòm Ayisyen otantik, nou sipoze mete tèt nou ansanm pou n jwenn yon repons apwopiye, pou n jwenn yon jistis ki fyab pou Jovenel Moïse. Paske pa bliye, premyeman, menm si nou tout pa t vote l, men misye te resevwa vòt pèp la. E se nou ki te fè misye prezidan. Sa te ka rive nou tout pa t vote l, men ak vwa l te pase yo, li te prezidan. Jodi a, si yon gwoup mafya, yon gwoup ki di se sektè prive yo ye, se vòlè yo vin vòlè, alò, nou pa bezwen retire sa k pa vòlè yo, men nou konnen yo deja. Akoz nèg la ap koupe 2 kontra nan men 2 moun mesye. Bon mwen menm, m gon bagay m ap swiv la, e se sa m pral wè pèp ayisyen an, kisa yo pral fè. Èske vrèman nou se pitit Desalin, oubyen n se pitit Petyon, oubyen nou se pitit Juan Pablo Duarte Repiblik Dominikèn? Franchman fò n al gade sa. Mwen bezwen wè prezidan dominiken an, li gen desandan l arab lòt bò a, Libi, zòn kot nèg sa yo sòti. Nèg y al chita Sendomeng, yo kouri dèyè yo Ayiti pou fè politik avèk nèg yo Sendomeng, yo di Dominiken ouvri de bra ba yo. Mwen sèl sa m konnen, m te fè yon ti tan ap viv Sendomeng. Dominiken pa bay kado. Jan ou wè nèg la desann Ayiti, l ap kòmsi peye w sa l vle, li ba w on ti monnen, radòt, kòmsi l pa menm peye sosyal pou w, gen de bagay ou pa fè, epi l fè w sa l vle, nenpòt ti pale, li di si w vle rete, si w pa vle pa rete a. Ey, Dominiken an pa konsa. Fòk ou peye Dominiken an, fòk Dominiken an viv. Lè yo di w Dominiken an ouvri de bwa ap tann yo a, ey, n ap swiv sa. E men kisa m ap veye la. Kòm m ap tande yo di, te gon tweet, kòm m tande yo te di se fake news, Dimitri, Dimitri oubyen Dimitri a te di, mwa desanm nan l ap vini pou l bwè soup an janvye a avè nou. Pa gen okenn pwoblèm. Nou p ap fè chas ozòm. Moun nan te gon pwoblèm ak lajistis, sa pral depan ki sa k sòti pou li. Li ka toujou tounen nan peyi l. Men men pyon an. Se vare. Si Ariel Henry avèk minis jistis la, m tande ki se te avoka Dimitri l te ye a. Si Ariel Henry ta retounen vare bay Dimitri vòb. Bon, mwen menm m ap gade jou sa a, lè anons sa fè nan peyi a. Si se Ariel Henry vre ki mèt peyi a, oubyen se te pèp ayisyen ki mèt peyi a. Franchman, m ap swiv sa. E mwen menm, N ap goumen kont sa jiskaske nou mouri, sa pa sipoze fèt. Jovenel mouri pou koz sa yo, m ka konprann gen lòt ti bagay ki te bagay lòt moun ap pale wi. Jovenel mouri pou koz sa yo e nou swete rèv Jovenel la ka toujou pase anba pye, men ti sa l te gitan retire anba men nèg yo ki te revyen nou de dwa, ke l te retounen l avè nou. Petèt te gon mal jesyon. Ok, men mwen swete moun ki nan tèt peyi yo la, pa al kòmsi pran, sa pa gen zanmitay, afè peyi pa gen zanmitay, paske nèg la vin nan peyi w la, li vin fè kòb li, si l te rive la li wè l pa t ka fè kòb li t ap tounen nan peyi l, se paske li jwenn bagay la dous pou li, li rete la l ap fè pil milyon nan dizan on nèg milyadè, pa gen sa nan okenn peyi. Nèg la soti ak po mouda l nan peyi, epi l rive lakay ou nan dizan li milyadè, pa gen sa pyès. W ap toujou ka manje, sa pral depan ak ki kòb ou te soti nan peyi w la. Paske fòk ou deklare kòb la lè w ap vin avè l pou yo wè konbyen kòb ou te antre si w vin fè biznis. Ok? Donk, egzanp, si w antre ak 1 milyon dola, pa gen kòman non nan dizan pou w gentan gen 1 milya dola. Ki bò w ap soti? Kòman benefis la fèt menm? Se pa dwòg w ap vann, se pa kòmsi se pa nan trafik ou ye. N ap swiv sa yo e m swete nou menm pèp ayisyen e fòk batay la fèt e fòk nou tout enplike ladan l e kòm mwen wè rezo sosyo yo ap ede nou anpil m gen pou m fon ti pale de Sendomeng nan jou k ap vini la yo e m gen de ti ankèt m ap m ap konpile ok donk aprè semèn sa yo. M gen de ti bagay m ap vin di e sou dominiken. Paske rezo sosyo yo, non. Rezo sosyo yo ede nou anpil. E m swete tout sa n pa t konn wè lontan, n ap konn wè l. Mwen, bon, bon wè si chak Ayisyen, Ayisyèn te ka fè pou pi piti yon kanal YouTube pou eksprime l. Paske nou tout pa gen vwa vrèman pou n pale nan radyo. Nou ta rele nan radyo, y ap mande kiyès ou ye, kisa w pral pale. Pa gen sa. M bezwen fè vwa m pase, m rele nan radyo, ban m pale. W ap di m kisa m pral, de kisa m pral pale, de kiyès m pral pale. Men avèk sa tout moun ka fè yon chanèl YouTube, depi w gen yon kont Gmail, la a, ou ka di sa w vle e l ap rive kote pou l rive a. Moun ki vle tande l, tande l, moun ki pa vle tande l, pa tande l. Donk jodi a, nou gen yon obligasyon pou nou tout Ayisyen met tèt nou ansanm pou 2023 k ap vin la, pou nou bay yon repons. Dezyèm bagay m ap bay otorite yo kòm konsèy. Gen de nèg, tankou de nèg ki kòmsi, ki gen anvi vin prezidan peyi a. Mesye, m ap di nou sa byen. Toutan nou pa fè vòt elektwonik, nou pa fè dyaspora vote, ki gon pakèt moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Meksik, Etazini, Kanada, Frans elatriye. Toutan moun sa yo pa ka vote, mesye nou pa gon eleksyon k ap bon an Ayiti. Paske nèg Ayiti yo pa janm fè vòt la elektwonik, poukisa? Se paske yo konnen moun ki deyò yo, gon lòt jan yo wè bagay yo, e yo tande moun, se de moun kay lekòl tou, yo gen de bagay yo ka fè, yo gen kòman y ap pran vòt yo a, yo p ap vote pou 1000 goud. Enben yo p ap janm fè sa. Enben nou menm ki se de nèg eklere, ki vle vin senatè, depite, e majistra, nenpòt jan li ye a, prezidan espesyalman, Louko Dezi, on konsèy wi. Fò nou goumen pou sa fèt. Si n pa goumen pou sa fèt, se nou k ap wè l.